Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye enben moun nap gade la son ayisyen kap viv nan peyi chili ayisyen sa nap gade la timoun gade li jodia nan fèt drapo a li te deside reprezante peyi a kòmsi fè moun yo wè ke gon bagay spesyal nou ka fè malgre vye imaj yap vann de nou men nou distrè nou nan kèk ti bagay m pa konn kòman jwèt sa rele m te pran plezi Pou m te filme misye, pou m te gade misye pou nou gade. Nou wè l monte sou bagay la timoun, yon woulo k anba pye misye, misye fòkè. Epi wè la l ap jwe. Tout moun ap pase, ap gade l bagay, gen moun ki ofri misye kòb, gen moun ki bagay. Misye, w ap wè, nan fen, w ap wè kote li pral leve drapo a anlè. Li pral leve l anlè, gade, misye men, misye, misye la, wè misye la. Misye rele Jean Emmanuel, misye rele Jean Emmanuel, w ap gade la, gade la, misye ap, mesye bagay la frajil tou wi, gen nèg ki reziyen l tou, gen nèg ki fòkè, gade, li met pye l kounye a, mezanmi se pa yon bagay ki fasil non timoun, pou yon nèg rete l fè sa, fè sa, ala, ou wè m ban garanti, anpil nan nou, nan Ayisyen.